Bondye w la se yon Bondye ki sa? Ki mèvèye. Li mèvèye vre, li pa gen tankou l. Amèn. Glwa a Dye. Ebyen, maten an, kote nou pral li pou ou nan Matye 25. Alelouya, ouvè Bib ou nan Matye 25, ki gen yon sijè sou tèt li ki di parabòl 10 jèn fi yo. Lapè Bondye avè nou. Amèn. Glwa a Dye. Mèsi, ou kapab chita pou la glwa de Dye. Alelouya. Apre yon kout amèn, sa n ap fè? N ap li? Nan non le Pè, nan non le Fis, nan non Sentespri a. Amèn. Amèn. Parabòl 10 jèn fi. Se konsa, nan peyi wayòm nan syèl la, se va tankou istwa 10 jèn fi ki pran lanp yo, ki sòti al kontre mesye marye a. Senk nan yo te tèt chaje, senk lòt yo te gen bon konprann. Tèt chaje yo te pran lanp yo ase, yo pa t pote gaz an rezèv. Men, sa ki te gen bon konprann yo te pote yon boutèy plen gaz ansanm ak lanp yo. Pandan yo plen gaz, pandan yo t ap tann mesye marye a ki te an reta, yo tout pran kabicha, dòmi vole yo, vòlò yo. Nan mitan lannwit lan, yon rèl pati, Men mesye marye a, Ann al kontre li la, lanp yo. Ann al kontre li. 10 jèn fi yo leve, yo pran pare lanp yo, tèt chaje yo mande sa k gen. Bon konprann yo, tanpri, ban nou ti gout nan gaz nou pote a, paske lanp pa nou yo ap mouri. Men, senk ki te gen bon konprann yo reponn, Non, nou pa kapab, paske pa gen ase pou nou tout kapab, pou nou tout, pito n al achte nan men machann yo. Antan tèt chaje yo al achte gaz, gaz la, mesye marye a vin rive. Senk jèn fi ki pare yo antre ansanm avè l nan kay nòs la, yo fèmen pòt la dèyè yo. Pita lòt jèn yo vin rive, yo di konsa, Mèt, mèt, louvri pou nou. Men mesye marye a reponn yo, Sa m ap di nou la a, se vre wi, m pa konnen nou. Apre sa, Jezi di yo, Se poutèt sa, pa kite dòmi pran nou, paske nou pa konnen ni ki jou, ni ki lè sa va rive. Sa va rive. Bondye beni nou. Amèn. Glwa a Dye, e maten an la, si n ap trete yon sijè pou ou, nou te kapab di w nan menm pasaj dènye vèsè a, sa pou pa kite dòmi fè, pa kite dòmi pran w. Ou menm k ap sèvi Bondye, gen bagay ou pa dwe kite dòmi pran w la, ladan l. Maten an, sè Berlange, sè Ketty, pa kite dòmi pran nou. Mwen menm m pa dwe kite dòmi pran. Frè Lucius, sè Lucius, sè Jacqueline, frè Kè, yo pa dwe kite dòmi pran yo. Paske nou pa konnen ni ki jou, ni ki lè sa va rive. Ki sa k ka rive? Paske Jezi li menm, li mete yon souf nan nou. Li ban nou yon egzistans pou nou kapab viv sou latè. Men nenpòt lè nan mitan lannwit, pandan nou chita la, li ka vle pran l, l ap pran l, paske se li k mete l, se pou li l ye. Sa k nan nou an, se pou Bondye l ye, li ka fè sa l vle avè l. Bondye beni nou wi. Amèn. E sa k fè nou pa dwe kite dòmi pran nou, nou dwe konpòte nou byen pou laglwa de Dye. Bondye beni. Parabòl 10 jèn fi sa yo. Nou wè Labib ap rakonte nou, se konsa nan peyi Wa a ki nan syèl la, se va tankou istwa 10 jèn fi. pito. Bondye beni. Se yon parabòl Jezi Kris li menm, Labib ekri nou parabòl sa a, li pale de kretyen k ap viv nan Bondye. Li pale de kretyen k ap sèvi Bondye. Nou wè la a nan ekriti a, li pale de 10 jèn fi. Nou wè li pa pale de gason la. Men, nan konpòteman, nan sèvi Bondye a, li pale ni pou gason yo, ni pou ki? Ni pou fi yo. Malgre nou wè gason yo pa mansyone la, nou wè se 10 jèn fi, nou pa rete gen ni senk gason, ni senk fi. Men nou wè 10 jèn fi. Men depi se moun k ap sèvi Bondye w ye, ou dwe yon moun ki toujou byen prepare. Depi w se sèvitè Bondye, se pou w mache tou prepare. Se pa pandan w la nan tanp lan, e pou di w ap prepare w pandan w nan adorasyon la, w ap prepare w. Pandan w ap lapriyè, w ap prepare w, men w dwe prepare w nenpòt kote w ye. Se pa sèl nan lapriyè pou w ap prepare w, se pa sèl lè w vin legliz ou bezwen prepare w, men w bezwen prepare w pou nan travay la sa w fè, ou dwe prepare w. Paske travay w ap fè, w ap fè yon travay materyèl, men sa ki nan ou menm nan se yon bagay espirityèl, se richès Bondye. A vle di nou menm ki se kretyen, nou konsidere tèt nou kòmsi nou se yon jaden ki se jaden kilès? Jaden Bondye. Ou pa wè lè ou menm ou fè yon jaden, sa ki plante jaden an, ou menm ki plante jaden an. Sa k achte plan pou plante nan jaden an, ou menm ki plante. Men nou menm, nou ki se jaden Bondye, se Bondye ki plante tout sa ki bon nan nou. Èske n ap koute mwen? Amèn. Se Bondye ki plante tout sa ki bon nan nou. Enben nou menm, se reprezantan Bondye nou ye. Nou se jaden Bondye. Bondye beni w. Amen. Ebyen, maten an, kote nou li pou ou nan Matye 25 lan, e nou wè Matye 25 lan, nou wè li te gen senk bon tè, epi li te gen senk fòl. Maten an, ou menm ki se sèvant Bondye, ki se sèvitè Bondye ki chita la maten an, se pou di nan ou menm menm, w ap sòti pami senk fòl yo pou w rantre nan mitan senk bon tè yo. Amen. Paske senk tèt chaje yo, yo te annik aprè y fè vwayaj la, yo pase men yo, yo pran lanp yo. Men pandan yo te pran lanp yo, èske lanp yo te gen gaz? Lanp yo pa te gen gaz. Maten an la, m pa konnen konbyen nan nou la, pandan n ap vin legliz la, nou panse nou n ap vin legliz la senp. Nou ka pase men nou pran Bib la, se vre, men senk tèt fòl yo, yo te pran lanp. Yo te pote lanp, wi. Senk tèt chaje yo te pote lanp, senk bon tèt yo, yo te pote lanp. Men yo pa t sèl annik pote lanp lan pou yo te pote, men yo te pote gaz. Paske ou konnen, menm si yo pran lanp lan, si pa gen gaz, lanp lan p ap ka limen. Ebyen mwen menm ansanm avè w, malgre nou pote Bib, malgre nou pote chan desperans, se pa sèl sa a pou nou pran, pou nou pote, men nou dwe gen gaz, nou dwe gen Sentespri Bondye, nou dwe gen gras Bondye, nou dwe genyen krentif pou kilès? Pou Bondye. Nou dwe gen bon konesans. Pandan w ap vin la, ou dwe gen bon konesans pou konnen pandan w ap vin la, ou pa sèlman pou vini, men ou vin dèyè yon solisyon, ou vin dèyè yon chanjman, paske tout moun ki te deyò a, ki vin jwenn Bondye, yo dèyè yon chanjman yo ye. Yo dèyè yon chanjman. Sè Mèlann, sa l dèyè, li dèyè yon chanjman. E nou tout ki chita la maten, pa sèl pou medam yo, nou tout nou bezwen yon chanjman. Paske lè w nan Bondye, ou fè yon premye pa, men ki gen pou fè dezyèm pa, pou gen pou fè twazyèm pa. Toutotan w ap sèvi Bondye, ou ta bezwen pou gen dimansyon. E si gon bagay pou fè jalou pou li, pou fè lanbisyon pou li, se sèvi Bondye. Se pou ka terib nan Bondye. Lè twonpèt la sone, se pou toujou prepare pou ka tande. Se pou zòrèy ou toujou espirityèl. Medam yo te pran lanp yo, yo te sòti pou yo t al rankontre mesye marye a. Men, nan 10 jèn fanm sa yo, se te sèl senk, wi, ki te ka patisipe nan nòs la. Se sèl senk ki te gen bon konprann yo. E sa k fè w wè, wa Salomon, e se yonn nan sèvitè Bondye yo ki mande Bondye sajès ak konesans. Sa yo ki pa te pote gaz la, se konesans ke yo pa genyen. Yo annik sèlman, ebyen konbyen fwa anpil, anpil legliz chaje ak fòl, chaje ak bon konprann. Ou ka wè nan ministè la, i ka plen moun, se vre, men gen nan yo se fòl yo ye, paske se pa tout moun k ale legliz ki mete konfyans yo nan sa y fè a vre, paske gen moun ki pote bib espwa i pa nan bib la non. Gen moun ki pote bib la, ki pote chan desperans lan, li pa met lafwa y nan bib li pote a. Lafwa w dwe nan bib la. Hein? Esperans ou dwe nan bib la. Konfyans ou dwe nan kisa? Nan bib la. Paske, si konfyans ou pa nan Bib la, nan kisa konfyans ou ye? Konfyans ou se nan Bib la li dwe ye. Ou pa ka pote yon zam pou w pa kwè ladan l. Ou pa ka pote yon zam ki pa zam chanèl selon 2 Korentyen 4 vèsè 10, li di, Quand les armes avec lesquelles que nous combattons ne sont pas charnelles. Zam sa a pa yon zam chanèl. Men zam sa a se zam espirityèl. M pa ka pote zam mwen pou m konnen lè m nan pwoblèm la, lè m nan mitan danje a, pou m pa ka rale zam mwen pou m tire. E zam sa li pa menm jan avèk tout zam. Men zam sa se li menm ki pi pwisan. Paske l ap batay vizib pou ou. Ki moun ki ka wè yon espri? Pa gen moun ki ka wè yon espri. Ki moun ki ka kenbe yon espri? Pa gen moun ki ka kenbe yon espri, men lè Labib fè nou konprann, Bib la se zam nou pou konbat tout fòterès. Maten an, selon Matye 25, tèt chaje yo te pran lanp yo, ase yo pa t pote gaz an rezèv. Maten an mwen menm ansanm avè w, pou nou pa nan tèt chaje nou dwe gen kisa? Nou dwe gen gaz an rezèv. Ou wè la, ou wè kretyen, kretyen pa janm santi ou bon, ou konnen, kretyen pa janm fin konnen. Menm jan ou pa ka fin konprann grandè Bondye yo, sa Bondye fè yo, ou pa ka fin konprann yo. On kretyen pa ka di m fin konnen. On kretyen pa ka kwè nan tèt ou, kòman ou menm se yonn ki konnen. Ou pa konnen vre. Se sa k fè nou menm, lè w wè nou pwoche devan Bondye nan lapriyè, ou wè nan pandan n ap lapriyè, Bondye dekouvri nou de bagay ki kache, Bondye moutre nou de bagay ki te kache nou pa t ka konprann. Pa santi sa sifi pou ou. Pliske ou wè Bondye te ba w yon vèsè pandan w ap lapriyè, li te ba w yon vèsè, vèsè a pa sifi pou ou chache konnen toujou. Rantre nan Bondye pi fon toujou pou Bondye kapab oryante w plis toujou. Amen. Lè w wè Bondye pale ansanm avè w, li di w ou s on sèvant. Pa santi sa sifi pou ou pandan Jezi di w s on sèvant, pandan Lespri Bondye reklame w kòm yon sèvant, pa santi sa sifi, rantre nan Bondye pi plis. Plis ou rantre nan Bondye, se plis w ap konnen, w ap gen konesans nan kisa? Nan Bondye. Plis ou chache Bondye, se plis Bondye ba w konesans. Ebyen, yo pa te pran gaz de rezèv, men sa ki te gen bon konprann yo, yo pote yon boutèy gaz. Ebyen, maten an, ou menm ki chita la, se pou pote gaz de rezèv. Pandan w chita la, lè yon grenn vèsè pataje, pa santi w fin satisfè avèk grenn vèsè a. Lè w rive lakay ou, pran Bib la ou menm. Rantre nan Bib la, gen bagay ki pi kache toujou Bondye ap montre w. Bondye ap louvri lespri w. Pa gen moun ki ta vle pou yon gran nan Bondye, pou li lage nan Bondye, pou li di Bondye, pou Bondye fè l yon gran. Oubyen pou l pa yon gran, l ap yon gran pou laglwa de Dye. Ebyen, m vle di w, Bib la se rèv ou. Bib la se li pou mennen w nan chemen laverite a. Bib la, li se limyè ki pou kondi w, ki pou fè w wè kote pou w mete pye w. Maten an, ou menm ki chita la, ou se fi, bat pou pa nan senk fòl yo. Bat pou pa yonn nan senk ki fòl yo, men bat pou senk nan bon konprann yo. Pou laglwa de Dye. Apre sa, yo te pote gaz de rezèv. Paske yo gen bon konprann. Yo pote yon boutèy gaz, plen gaz, ansanm ak lanp yo. Maten an, ou menm, toujou mande Bondye pou l ba w Sentespri. Lè w gen Sentespri, Sentespri ap mennen w nan tout laverite. nan tout lavi nou. Medam, senk medam bon konprann yo te gen kisa? Sentespri. Sentespri. Se pa san rezon yo pase men yo, yo pran yon boutèy gaz, yo pase men yo, yo pran lanp yo, yo konnen yo pral fè yon vwayaj, yo pote gaz de rezèv. Paske sa fè m konprann tou, lè yo pran, yo pase men yo pran lanp lan. Lanp lan te deja gen gaz wi, men yo pote gaz de rezèv. Enben ou menm sa w bezwen gen, ou bezwen genyen gras, ou bezwen genyen gaz de rezèv e ou bezwen gen gras sou ou. Dèske w se sèvant Bondye, ou fè fas ak Bondye, ou dwe gen gras sou ou. Ou dwe gen gras, ou dwe genyen pisans sou ou, ou dwe genyen favè Bondye sou ou. Maten an, mwen menm ansanm avè w, nou pa dwe youn nan senk fòl yo, men nou dwe youn nan pami ki gen bon konprann yo. E ki moun k ap dakò la pou l ta youn nan senk fòl yo? Jamè! Pa gen moun k ap dakò. Mwen m pap dakò, ou pap dakò. Men, gen efò pou nou fè pou sa. Pou nou pa pami senk fòl yo. Nan mitan lannwit, mesye a, pandan yo menm, y ap fè yon ti kabicha, men mesye marye a parèt. Mesye marye a, men kiyès li te ye? Jezi, wi. Se Jezi ki mesye marye a. Ou wè ou ap di ou marye, ou gen yon moun kouche nan do w. Moun sa ki kouche nan do w la, ou wè, li pa ka epanye w. Depi Jezi vini, li pa ka epanye w. E ou wè sali w avè l, li pa avè l. Ou gen sali pa w, li gen sali pa l. Ebyen mwen menm ansanm avè w, nou bezwen dòmi prepare. Nou bezwen mache prepare. Nou bezwen mache tou sove. Nou bezwen dòmi tou sove paske Jezi di l ap vini tankou yon vòlè. Pa kite dòmi pran nou. Si w ap sèvi Bondye, pa bat pou kite dòmi pran w. Pa kite dòmi pran w nan peche a. Bondye beni nou. Amen. Pa kite dòmi pran w nan kisa? Nan peche. Pa kite dòmi pran w nan peche a. Si dòmi pran w, Jezi vini nan lannwit, ou pa prale. L ap vini se vre men ou pa prale. Se sa k te pase senk fòl yo. Senk fòl yo, ki fè w wè Jezi di li pa konnen yo a. Jezi di yo, li pa konnen yo. Parabòl gaz la. Se pa gaz yo mete nan lanp lan vre. E pa pou di w ap achte gaz pou mete nan lanp ou non. Se pa sa Labib ap pale la. Labib ap pale selon Sentespri. Pa kite dòmi pran nou nan sa n ap fè ki mal. Pa kite dòmi pran nou nan yon pye anndan, yon pye deyò. Paske gen bagay, menm si ou panse yon pye w pa deyò, yon pye w deyò. Paske ou poko renmèt Jezi tout ou menm. Dèske ou poko renmèt Jezi tout ou menm, ou bay Jezi moso, rès moso a bat pou rantre anndan. Paske tout moun ki gen yon, k ap viv nan peche, tout moun ki pa kò nan kondisyon ak Bondye, ou gon bò, ou gon bò w ki deyò Kris la. Ou gon bò w ki deyò Kris la, ou gen yon bò anndan Kris la, yon bò deyò. Yon pye anndan, yon pye deyò. Men sa w ap bat pou fè, w ap bat pou rale pye a ki deyò a, pou mete l anndan pou laglwa de Dye. Epi tou, mete w nan kondisyon, lè twonpèt la sone, epi pou va anlve. Bondye beni nou. Amen. 10 jèn fi yo leve, yo pran, yo prepare. Alelouya. 10 jèn fi yo leve, yo pran pare lanp yo. Tèt chaje yo mande sa k gen. Moun ki pa gen Sentespri pa janm konprann lè Bondye ap fè yon bagay. Moun ki pa gen Sentespri sa li pa fè? Li pa konprann ou menm Bondye ap sèvi avè w. Li pa konprann ou menm Bondye ka revele w. Li pa konprann wout Bondye dakò pou l fè avè w. Paske li pa gen Sentespri. Sa senk tèt fòl yo te di. Yo te etone, yo te sezi lè mesye marye a vin pa, lè Jezi Kris de Nazarèt vin rankontre avèk legliz la. Nou konprann mwen? Lè Jezi Kris va vini pou li vin chache legliz la, se konsa l ap ye. L ap. mache legliz li te marye avè l la. Paske tout moun k ap viv nan sentete, nan sanktifikasyon, yo marye ak Jezi, yo fiyanse, yo se fiyanse Jezi. Amèn. Mwen menm ansanm avè w k ap fè volonte Bondye, k ap chache Bondye, nou se fiyanse. Yon legliz k ap viv nan sentete, yon legliz k ap viv nan sanktifikasyon, yon legliz k ap viv anba lalwa Jezi Kris la, enben legliz sa se fiyanse Jezi Kris. Legliz ki fè volonte Bondye, k ap travay byen pou Bondye, yo se fiyanse Jezi Kris. Men tout moun ki anndan legliz la tou, ki pa fè pati Sentespri a, ki pa fè pati Kris la, ebyen se nan jou sa a, lè Jezi va vin chache legliz la, Labib di nou, moun sa yo, yo pral kouri pou y al mete yo nan kondisyon, p ap gen chans pou yo. Lè sa ki t ap fè peche, ki t ap touye moun, y ap al kouri pou yo di yo p ap touye moun ankò, p ap gen chans pou yo. Sa ki t ap fè adiltè, y ap al kouri pou y al di yo p ap fè adiltè ankò, p ap gen chans pou yo. Sa ki te gen moun sou kè yo, y ap al chache pou y al mete yo nan kondisyon pou yo di sè a yo padone, yo di frè a yo padone. Enben, p ap gen chans pou yo, pòt la ap deja fèmen. Se sa k fè, nou menm ki se kretyen, nou dwe mande Bondye lave nou, nou dwe mande Bondye sanktifye nou, nou dwe mande Bondye ban nou bon konprann, ban nou konesans, ban nou sajès pou nou kapab viv ansanm pou laglwa de Dye. Paske, se pou nou mete nou nan preparasyon. Nou konn Jezi pa dakò pou moun fè peche. Hein? Jezi pa dakò pou moun fè peche. Li te vin mouri pou peche yo deja. Poukisa pou nou rete nan fè peche tout tan? Jezi te vin mouri, pran lanmò pou l ban nou lavi. Poukisa nou menm nou pa chwazi lavi? Jan lavi nan Kris dou, lavi nan Jezi dou. Men se pa pou nenpòt moun non lavi nan Jezi dou. Maten an, Labib esplike nou pawòl Bondye yo se parabòl. Nou wè sijè a nou di parabòl di jèn fi yo. Se pa de di jèn fi y ap pale la, y ap pale de legliz. Legliz ki dwe sèvi Bondye byen, ki dwe sèvi Bondye avèk krentif, ki dwe sèvi Bondye nan sentete. Pou lè Jezi va retounen, pou l vin chache legliz la, ou menm pou l pa di li pa te konnen w. E sa fè gen moun ki travay di konsa, Mèt, bon, jan m travay pou ou, jan m adore, jan m konn preche, m konn evanjelize, Jezi ap pral di an verite, m pa konnen w. Pa vin chita la pou gremesi, men chita la pou bagay serye. Paske depi kote non Bondye ap site, se pa bagay jwèt ki la, men se bagay serye ki la. Se kote y ap site non Satan, se kote y ap site non lwa, kote y ap rele non lwa, kote y ap rele non dyab, se la k pa gen anyen. Men kote w wè non Jezi ap site, m vle di w, ranje koze w. Ranje pye w. Bondye pa jwèt. Bondye pa yon ti tonton. Bondye se Bondye li rele. Li di, pran kwa nou, swiv mwen. Si w dakò pou pran kwa w pou swiv Jezi, pito ou pa ka manje, men ou sèvi Bondye byen. Pito ou pa gen lajan, men ou gen Jezi. Pito ou pa gen rad pou mete, men ou gen gras. Pito ou pa gen, alelouya, ou pa gen yon bèl soulye pou mete, men ou gen zèl levanjil la. Avèk sa yo dyab pa ka manje w. Ou ka met yon bèl rad dyab manje w. Se pa vre? Ou ka gen lajan dyab manje w. Men avèk gras dyab pa ka manje w. Avèk pwisans Bondye, dyab pa ka manje w. Avèk bon panse ou genyen, avèk bon panse ou genyen. Menm jan senk bon tèt yo te gen bon panse, yo te gen bon konprann. Avèk bon konprann ou genyen, ou ka rive, ou ka rive gran nan Bondye. Men avèk bon konprann. Gen jan m ye, m pa ka gen bon konprann. Gen jan m ye, m pa ka fè Bondye plezi. Gen jan m ye, Bondye pa ka pase avè m. Men depi w dakò, Bondye ka pase ansanm avè w nenpòt jan w ye. Depi w kite Bondye dirije w. Bondye beni w. Amen. Apre sa, nou wè la, nou wè vèsè 7 la, li di, di jèn fi yo, leve, yo pran pare, yo prepare lanp yo. Vèsè 8, tèt chaje yo mande sa k gen.